Abone yo, sa k pase? Jodi a nou pral fè yon konparezon. Nan videyo jodi a se yon konparezon antre 2 mizik sa yo mezanmi. Ki se Rete La, Rutshelle Guillaume, ti rit nou an, Yes Yes, epi Darline Desca featuring Roody Roodboy. Darline Desca, mezanmi, se videyo sa nou pral fè la, nou pral fè yon konparezon pou nou. Nou menm tou, nou ka di sa nou panse nan ti kòmantè. Lè nou fin gad videyo a, nou ka fè yon ti kòmantè pou nou di sa nou panse de 2 mizik sa yo. Nou ka fè ti konparezon pa nou tou. Men anvan tou, pa bliye pou nou abòne a chanèl la, a chanèl la ki se This is Carmelo, ki se chanèl pa nou an, chanèl ki ap analize anpil videyo, chanèl ki ap pale de tout sa ki ap pase nan HMI la. Woo! Ye, n ap rantre danble nan konparezon an la. La nan videyo n ap gade anba la, nou gentan wè l deja. Se M pa kyè, M pa kyè ki se music video ki Roody epi Darline Desca. Men mizik la, pwojè a se pou Darline li ye, pwojè a se pa pou Roody, pwojè a se pou Darline. Men pa bliye se Roody ki ekri tèks la. Tèks la, konpozisyon an se Roody Roodboy, prete l la se Darline Desca ki mizik la se pwojè, li sou pwojè pa Darline Desca. Bon, sa nou ka di de videyo sa? Nou wè videyo sa, mezanmi, se yon videyo ki trè pwofesyonèl, se yon videyo ki trè funny, anpil fun, se yon videyo kote moun yo ap defoule yo. M te analize videyo a deja pou kont li, m te pale de li, m te pale de videyo a deja, men nou pa pral retounen ap pale de li ankò, nou jis ap fè konparezon an, kote nou wè videyo pa Darline nan, se yon videyo fun, yon videyo relax, yon videyo ki byen akte avèk Darline, moun sa yo se bon aktè yo ye, men Darline nan fò, men Darline nan se yon bon aktris. Darline ka act, si sinema ayisyen an pat mouri, m panse Darline te ka jwenn yon wòl nan yon fim, nenpòt movie nèg yo te gen pou yo ap fè la, Darline t ap ka act, men Darline gen dram nan, Darline gen drama, Darline gen, li gen pati komik lan, gen komedi a, li gen dram nan, yo Darline trè bon. Bon, nou, Roody li menm, bon, nou gentan konnen deja. Men Darline konfime ke li se yon bon aktè nan videyo sa. Se yon videyo ki fun, yon videyo ki fèt pou fun, funny, ou konprann, videyo plezi, yon videyo trip. Kounye a, videyo sa n ap gade anba la, li menm se videyo Rutshelle la. Mizik la nou konnen ki rele Rete La. Se yon videyo ki gen anpil bagay anndan l. M pral fè yon videyo la, tousuit aprè videyo sa, m panse m ap lage yon lòt videyo sou chanèl la kote m pral dekòtike yon bagay, yon bann sekrè la anndan videyo a ki trè mistik. Si videyo Darline nan se yon videyo fun, yon videyo trip, yon videyo plezi, anpil act, moun yo konn act anpil, Darline fò anpil. Gen dram ladann tou. Men videyo Rutshelle la se yon videyo ki trè mistik. Yon videyo ki trè mistik men. Yon videyo Rutshelle, anpil bagay la nan videyo a la. Nou gen pou n al dekòtike videyo a avèk foto, avèk screenshot plizyè sèn nan videyo sa pou nou pale nou plis de li. Men se 2 bèl videyo. Yon gwo kout chapo pou direktè yo. 2 nèg sa yo, 2 direktè sa yo, e konpayi sa yo ki se yon gwo gwo kout chapo pou nou. Yon gwo kout chapo pou atis yo tou. Sitou pou Darline Desca ki fè yon travay anraje nan videyo pa l la. Enben, jan nou di nan, videyo Darline nan se yon videyo fun, yon videyo ki gen dram, yon videyo trip. Men videyo la se yon videyo ki trè mistik. Woo! Donk, konklizyon an se ke videyo yo pa sanble. Yo pa sanble, se youn ki pou trip, pou fun, anpil ak, anpil dram, ki gen anpil drama ladan, ki se pa Darline Desca, ki se videyo nou pa, m pa kyè, m pa kyè, m pa kyè. Donk, pa Rutshelle la menm ki se Rete La, se yon videyo ki trè mistik. Yon videyo trè mistik, nou anpil bagay la, nou wè fanm de jip, nou wè anpil bagay la, nou pral dekòtike videyo sa pou nou nan videyo, mizik videyo Rete La Rutshelle la. Lòt videyo nou gen pou nou fè pou nou lage sou chanèl la. Donk, jan m te di nou an, se konparezon an sa, youn mistik, youn dram. Ok? Youn mistik, youn dram, youn dram epi fun, epi youn mistik san poustik. Ah! So, pa bliye abòne a chanèl la ki se This is Carmelo. Kontinye, share, like, konprann, epi abòne. N ap jwenn plis videyo avèk zanmi nou ki se This is Carmelo. Pa bliye, sa se chanèl pa w la. Woo! Wii!